E se lajwa ke w fè eksperyans lè w konprann vrè levanjil la, mes chers amis. E se sa k fè levanjil bòn nouvèl. The sinner is set free. Au point que nan Romen chapitre 8 vèsè premye, nou kapab ekri, Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. That's what makes it the good news. Se sa k fè l bòn nouvèl. Des pécheurs condamnés pour l'enfer. Des pécheurs sous la colère de Dieu. Mais grâce soit rendue à Dieu, il est mort pour nos péchés. E se Ezayi chapitre 53 ki fè nou konprann sa trè byen. Méprisé et abandonné des hommes, homme de douleur et habitué à la souffrance, semblable à celui dont on détourne le visage. Nous l'avons dédaigné, nous n'avons fait de lui aucun cas. Cependant, ce sont nos souffrances qu'il a portées. C'est de nos douleurs qu'il s'est chargé. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Voici, voilà la bonne nouvelle du salut. Men sa levanjil la ye. Chatiman ka dwe tonbe sou do m nan, li tonbe sou Kris. Pèn kapital ke m ta dwe konnen an, Jezikri pran l. Jésus-Christ est mort pour nos péchés. Et cette déclaration, li vle di plizyè choz, men rapidman, li vle di tou dabò, li peye pri peche nou an pou nou. Kòman w ta santi w maten an epi bank la ta rele w, li di w ke ou pa dwe mortgage la ankò? Epi w di, kòman sa fèt? Gon moun ki siyen yon chèk epi ki peye l pou ou. Kòman w ta santi w? Loan college ke w genyen ap plede rele w tout lajounen an, epi yo di w ke you don't owe us anything anymore. Somebody paid the loan in full for you. The car loan that you have, you said, you don't have to keep sending a check every month anymore. Somebody paid it in full. Ou reyalize ke w te gen yon pi gwo dèt pase mortgage? Ou reyalize ou gen yon pi gwo dèt pase college loan? Ou reyalize ou te gen yon pi gwo dèt pase kay la? Ou reyalize ou te gen yon pi gwo dèt pase kèlkeswa dèt ke w ta gen, ou ta genyen? Pi gwo dèt ke w te gen se dèt peche w. Epi Jezikri kanpe sou lakwa, l di, tout est accompli. Paid in full! Tout sa w te dwe an fèt de la justice de Dieu. Li di, Papa, ou pa ka kondane l, paske pran jistis pa m nan, mete l sou kanè pa li. Tout sa l te dwe yo, ou mèt peye yo sou do m. E jodi a, ou kapab rekonsilye, paske l pran men Papa a, li mete nan men pa m, li kanpe nan mitan, li di, mentnan, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ. That is the gospel. If you don't believe this gospel, if you don't believe this gospel, you have believed in vain. That's the gospel that saves. Paske lapot Pòl di, selon les Écritures, il est mort, il a été enseveli. Se pa disparèt, non, li te disparèt sou lakwa. E si l te disparèt sou lakwa, yo ta di se yon disip yo ki te fè yon jan ansanm avèk li. Yo ta di se sove l sove. Men te ateste tou dabò ke l te mouri. Yo vin wè ke l te mouri, yo bay menm pèmisyon pou antere l. Donk tèlman yo te tèlman fè si, yo mete des gardes pou siveye l. Il a été enseveli, se pou jistifye vrèman, li te vrèman mouri. Se pa t yon fantom, se pa t yon lòt moun, se te menm moun nan yo te kondane nan mitan de lawon yo, se menm moun nan yo fè desann de lakwa, menm moun yo te pèsekite l la, se menm moun sa a ke yo te bay pèmisyon a Jozèf Darimate e Nikodèm pou te kapab antere l. E yo te mete moun ap siveye l. Men bòn nouvèl la potko fini non. Yo te tiye l sou lakwa, yo te antere l, men bòn nouvèl la se twazyèm jou la. Se lè kounye a li venk lanmò, Jezikri est ressuscité. E Labib fè nou konnen, il est ressuscité pour notre justification. Selon Romains chapitre 4, vèsè 25. Ou konnen sa k fè ou deklare jis? Se paske Jezikri pran tout jistis pa l la. Li pran chaj peche m yo, l mete l sou li. Li peye tout dèt la. Men ou kapab fin peye tout dèt la epi ou rete a zewo, nèspa? Men si w rete a zewo, ou pa gen lajistis de Dye. Ou pa sove. Li di, non sèlman m peye dèt la, men ale nan kanè pa m nan. Fè yon retrè nan kanè pa m nan e depoze nan kont pa l la. Se sa k fè lè Bondye gade m antanke pechè, lè Bondye gade w antanke pechè, li pa gade w selon ki moun ke m ye non, li pa gade w selon ki moun ke w ye. Lè w pran Jezikri, li gade w atravè Jezikri, li di, piske m gade w atravè Pitit mwen, m deklare w jis menm jan a Pitit mwen. Levanjil sila, se li k sove, mes chers amis. All the other, so to speak, quote unquote, gospels out there, they do not save. And if you don't embrace this gospel, you will die in your sin. The gospel that saves, Christ died, he was buried, and he rose again to complete my salvation. Sa fè gen yon otè ki di, lè w fin di m li konsa, I need no other argument. I need no other plea. Jesus died and I know he died for me. E se sa k fè lapot Pòl di, sa yo ki anbrase sèt evanjil. Men kòman ou pral konnen si w sove a? Paske lè w anbrase sèt evanjil, ou idantifye w avèk notre Seigneur Jésus-Christ. Menm jan l te idantifye l a ou menm pou l te kapab vin mouri pou ou, men pa sa mò e sa rezirèksyon, lè w di w mete fwa w an notre Seigneur Jésus-Christ, ou idantifye w ansanm avèk li. Piske lè l mouri, paske deklarasyon men sa osi l vle di, li pa di sèlman Kris mouri pou ou non, men l vle di osi Kris mouri nan plas ou. Paske kiyès ki te sipoze ale a lakwa? Kiyès ki te sipoze kondane? Sou kiyès la colère de Dieu ta dwe devèse? Se sou mwen menm. Men pou l pa t pran l pou mwen menm, si l pa t pran l pou mwen menm, se mwen yo t ap pann. E se sa k fè, mes chers amis, ou sonje deklarasyon trè byen, lè y ap di Jezikri, s'il est le Fils de Dieu, sauve-toi et sauve-nous, se yon bagay yo pa konprann. Lè yo t ap di Jezikri, si tu es capable, mais descends de la croix, sa yo pa konprann, si yo desann Kris, kiyès yo pral mete? Se mwen menm avèk ou ke yo ta dwe pann sou kwa. Donk, il est mort à notre place. Se lè m mete konfyans mwen nan Jezikri, m jwenn vwa m avèk lapot Pòl. Men kòman m pral konnen si m sove? M kapab di menm jan avèk lapot Pòl nan Galat chapitre 2 vèsè 20, J'ai été crucifié avec Christ. Piske se nan plas mwen m mouri, lè yo t ap foure klou nan men l yo, se nan men m yo t ap foure klou par la foi. Lè yo t ap pèse kote l, se nan kote m yo t ap pèse par la foi. Paske m idantifye m a sa l t ap fè a, m di se nan plas mwen ke l mouri. Men l pa fini la non. Puiske l mouri, l resisite pou ban m lavi, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Se sa w pral konnen si w sove. Se pa vin legliz non k sove w. Se pa mache fè yon bann bagay non k sove w. Paske si aprè la crucifixion,